Dodo, gen de bagay w ap fè lè zòn nan m renmen, e renmen m pa renmen yo menn. E pa paske pafwa lè m ap pale avè w, ou panse se rayi m rayi w. E pa rayi m rayi w, Dodo. Mwen m pa di w, m pa di w rayi m, m pa di w renmen m non. Men jan kòmsi w. Kèt. Ou pa wè gen plak k ap vin pou l mòde m la? Wi, voye n Ayiti wi, l soti yo voye l. Wi, yo voye l wi. M gentan wè sa wi. E jan, e fason w konpòte w la ki koz m pa ka boule avè w la wi men. Wi. Ou wè dyab, ou moun ou. M poko janm tande nan zòn nan kote w fè peche. Men w bèl tifi la Dodo, met gason sou w Dodo jodi a pou fè yon ti peche. M poko janm tande nan zòn nan. M pa sou fè peche di. Kèt! Dodo, m bagay pou ou. Tande, pa pale non. Pa pale. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm, wi. Mezanmi, bèl timoun wi. Apa nou la, m toujou ap pase nan zòn nan la, men nou pa janm gen chans pou nou pale, men jodi a gade kijan m te pè pale avè w, men gade kijan w reponn mwen byen saj. M toujou ap pase la, m konnen. Wi. Mwen m se Jimmy. Mwen m se Laura. Laura, vwasi kouzen mwen ki se Dodo. Ok. E pou mwen fon ti avanse la, fon ti avanse la. M pa konn si sa m pral di w la, ou pa vrèman prese non? Non, pa tèlman non, ti mache m ap fè. Ok. Wi, li prese wi, nou wè. Ou konprann, e m p ap ba w manti. Pandan nou wè w ap vini anndan la, mwen menm ak kouzen m nan pandan n ap trase la. Ou menm ki wè l, e pa nou. Bon, ou k wè l Jimmy. Bon nou wè l. Tande Dodo, misye gen yon ti tanperaman, ou konprann, men yon bon nèg ki la. Se yon ti jan, yon ti jan timid, ou konprann, epi nou wè w ap vini, epi misye di m konsa li vrèman renmen w. Li vrèman renmen w. Mwen menm Jimmy, mwen menm di m vrèman renmen m te wè l, e pa w k te wè l? Eskize cheri, m pa di w misye. Ok, misye renmen w, se vre, misye renmen w, men li yon ti jan pè di w sa paske li panse Mwen m di m pa t wè l, ou pa. Dodo, kite m pale non. W ap renmen pou mwen? Mwen menm, m pa renmen nèg Sendomeng non. Misye pa nèg Sendomeng, misye apèn soti Ayiti. Ayiti m soti. Misye vin apèn vin Ayiti, bon timoun. Bon timoun, epi misye di m li renmen w, m di, li di l p ap pale, epi m di mwen menm ban m pale pou li. Konprann? Epi, bon si w pa vrèman prese, nou te ka monte nan chanm lakay la, epi ou ta fin fini konvèsasyon a misye, paske misye se yon timid, m konnen w ap di non. Jimmy, m pa timid non, m di w sa deja. Ok, wè, misye di l pa timid, sa vle di depi w monte anlè a, l ap fin fè rès, silvouplè, l ap fin fè rès konvèsasyon an avè w. Fòse mwen, fòse. M ka ale non, vas-y. Silvouplè, silvouplè, m konnen sa. Si w pa kapab, pa gen pwoblèm non. Kèt! Fè sa non, Dodo. Jere, jere. An aprè w ap joure m, an aprè la, l pral manke m dega, l pral di o wi, sa l te di m di a m pa di l wi. Silvouplè, ede m. Mwen menm, mwen menm. Silvouplè. Mwen menm. M pa ta prale non. Kòm ou pale avè m. Trè saj, mèsi bokou. Ou pa bon moun. Silvouplè. Dakò. Ok. Dodo, ann ale. M pa vle, m pa fout vle. Eskize. Wi, men chanm nan, ou mèt vini. Non, monchè, oh, oh. Nan chanm ou pral avè l, Jimmy, ou poko menm mete l. Wi, oh, pou ka plis alèz avè l pou pale, oh, ann wè l vini. Ou mèt mete l chita la. Vini, Dodo, sa w gen la? Bon, se nan chanm nan. Ah, ou pa bezwen pè. Ou mèt vini. M pè, ou m pa bezwen pè. Ou mèt antre, ou mèt antre. Non, ou mèt antre. M pa pè, nou twa, e nou twa. M pa pral. Nou mèt pale wi. M dèyè, Dodo, kouzen, jere tout bagay wi kouzen. Pale avèk fi a byen wi. Yes. M chita wi. E kabann mwen. Se vre? Wi. Oh, li bèl wi. Kounya la. Oh, ou chita atè? E kabann mwen. Non, ou pa chita atè. E sou li m dòmi. Ah, ok. Ah, kounya la, ou moun isit. Wi. Ou nan chanm avè m la? Kounya la m ka fè sa m vle la. Wi, sa w vle. Ah, ben, ann jwe non. Ki jwèt ou vle? Ay, tande koze tab Dodo. Se mwen k pou ta fè Dodo manje isi a, mwen k pou ta. Ay, Jesus! Dodo! E pa jwe n ap jwe?